Paske bidjè Leta ban mwen an, se zewo l ye. Si m bezwen yon medikaman, se ministè a pou m ekri. Si m bezwen yon grenn kiyè, se ministè a pou m ekri. E n gen yon pakèt talan k ap gaspiye anndan sant dakèy. Yon seri de timoun ki tèlman konn jwe foutbòl. Yon seri de timoun, nou te gen yon òkès anndan sa a ki resevwa madan Jovenel pandan 2 fwa. Se bagay ekstraòdinè, tèlman se te yon òkès pwofesyonèl. Tout timoun sa yo, yo lage nan lari aktyèlman la. Paske Leta pa vle peye anplwaye, Leta pa vle ankadre timoun yo, Leta pa vle ba yo rad, se sa k Sen Silvès yo ba yon ti manje, Leta pa vle peye pwofesè pou yo anndan, paske nou gon lekòl anndan, lè timoun nan fin fè primè l anndan, nou pa gen segondè, nou voye l nan lise a pou al fè segondè li. Nou gen anpil timoun ki fini lekòl anndan an, nou pa t gen posiblite pou n voye yo nan fakilte. Èske w konprann? Antouka, m espere ke videyo sa a lwen. E moun ki nan pi wo nivo de Leta a, nan afè sosyal, nan byennèt sosyal, si nou fè yon patenarya a Frè Nixon, si nou bay mouvman Frè Nixon nan jarèt, li p ap mouvman prive Frè Nixon, l ap mouvman pou sosyete a, l ap mouvman pou tout moun ke timoun sa yo pral tounen zenglendo demen si Dye vle pou teworize. Fò n aprann tiye koulèv la a la sous. Nou p ap mande pou n tiye timoun yo. Nou pa reprezante yon menas pou nou kounye a. Men si n kite y ap devlope jan y ap devlope la a, ebyen mezanmi, pita ap pi tris. M pa konn Frè Nixon ni an pent ni an penti. Se wè m wè Frè Nixon atravè rezo sosyo. M toujou ap swiv Frè Nixon, paske ide Frè Nixon yo se te ide pa m. Paske aprè 7 an m pase nan sant dakèy, mwen menm m te yon papa pou 300 timoun. M te yon papa pou san konbyen anplwaye. Paske se mwen menm, lè yo pa ka manje tèt mwen cho. Lè yo pa ka met rad tèt mwen cho. E m pa t janm jwenn akonpayman Leta, menm a 10 pousan. Pafwa, se legliz Kafou. Pafwa, se sitwayen de bòn volonte, se misyon. Se yon moun lòt bò t tande kri nou, ki voye yon bagay pou nou, pou n te kapab pèmèt timoun yo ale mye. Men jodi a la, 2 zan aprè nou, sa pi mal. E l tèlman pi mal, anpil jounalis, anpil notab Kafou, gade byen sa m di nou an. Èske n pa wè lari a se timoun ladan l, se timoun nèt ki fè l? Timoun, timoun, timoun! Paske yo pa kapab ankò anndan sant lan, grangou ap tiye yo, yo pa peye anplwaye, sèvis sekirite pa fonksyone, sèvis ankadreman pa fonksyone, sèvis biyondri pa fonksyone, kwizin pa fonksyone, anyen pa fonksyone nan sant lan. Paske Leta fèb. Minis Rico kòm yon minis ki gen anpil eksperyans nan ministè afè sosyal. Direktè Poncelet, mon frè, poukisa nou pa ka rele frè Nixon? Poukisa nou kite yon sant la nou pa janm ka mete yon direktè ladan l? Nou pa janm ka mete yon direktè ladan l. Pa janm, apèn si nou sot anplwaye kèk grenn moun la, majorite ladan yo se kontraktyèl. Rele frè Nixon. Frè Nixon ap chèche finansman, n ap fè yon patenarya leta prive epi pou n avanse. Se pèp la k pral benefisye l, se pèp la, se moun Kafou k pral benefisye l. E nan sant dakèy Kafou nou pa t gen sèlman timoun Kafou. Nou gen timoun ki sot Jeremi, sot Okay, sot tout kote. Byennèt sosyal ap ba nou timoun. BPM ap ba nou timoun. Men jamè yon jou chèche yon finansman pou sant dakèy Kafou. Antouka frè m sè m yo, maten an la, m te deside fè yon ti pale avè nou. E m swete ke nou pataje videyo sa a pou l rive nan zòrèy moun ki responsab Leta yo. Paske demen si Dye ve, ka a ap pi grav. E lè sa a, n a di ke te gen yon bon sitwayen, te gen yon ansyen responsab sant dakèy. Oke, paske jan m di nou, m pa t tann yo voye m ale non. Bagay la te twòp pou mwen. E jiskaprezan nou ka rele mande al vizite Ousmane Azenor. M se youn nan pami meyè moun ki t ap dirije sant dakèy. Domaj, Leta pa t ban m ankadreman pou m te reyalize rèv mwen avèk timoun yo. Mèsi bokou.